Mesye wo, tann dat m chita la m ap tann mesye a la. Kote li tann dat sa? M chita la lontan la m ap tann mesye a m poko ka wè l. Ale la, mesye wo, mesye wo. Se pa t nan wout. Ok. M ap chita la, m fè lè sa pou m tann li. Men jan m wè l kout lan la, pou di m ap ka kale tèt li. M ap tann li mwen. E mwen m pa konn nan afè a nèg kout paske kòm m bezwen nèg pou spend mwen, paske m pa gen tèlman sansasyon pou gason non men m bezwen nèg spend mwen. Ebyen bil machin mwen la rive la fò m al peye bil machin mwen. Tann mwen. Ay, salut. Oh, bonsoir. Bon, m ka chita? Oh, se pa pwoblèm. M te fon chita la, m t ap vin la, m ap tann ou la, depi tann dat m ap tann ou la, m poko janm wè w. Sa ki regle, sa k fèt? Ah, ou konnen m poze m. Bon. Ah, tèt chaje, solèy la cho la wi. Wi, kote m ka pran la? Tèlman lè m lakay la, nèg sa tèlman fè tèt mwen fè m mal anfen. Si m mouri konnen li k touye m, e mwen m pap kite l touye m lakay la mwen menm. Wi. M konn sa m ap fè, m ap desann pou mwen. M fon ti kanpe la toujou. Mwen fè kòlè pou manzè jodi a la. Se li menm menm wi. An fon ti apwoche pou m ka pale avè w. Pale avè m jodi a la. Pa manyen m non, m pa di w lè w jwenn mwen piga w manyen m. On zanmi m te ye pou ou. Si m te konn manyen w lontan, m ka manyen w kounya. Eben non, kounya non. Kounya m pa nan twòp pale anpil. Vèv lontan avè vèv e kounya pa menm. M pa nan twòp pale anpil kounya la. Ou ban m di w pawòl, ou resi chanje ti bòt. Ah, m te gentan konnen w ta gen pwoblèm sa pou di m, men bon. Ou retire ti jòn nan, mete ti nwa. M ap vin avè l pou ou toujou. Pa gen pale anpil. Epi, ann kite priye an epi. Kilè w ap ban m pitit gason m nan? Eh, ban m di w, ou pa manke sanwont. Gad figi w non. Hein? Gad figi w non. Ki pitit w ap mande m nan? M te gen yon pitit pou ou? Ki jan w wè figi m menm? Gad figi nèg la mesye ki make 3 fevriye mesye. Oh! Daprè sa m aprann lè nou pran ti bawon lakou, ou bay ti pitit mwen an. Kote dyòl ou kote moun pa manje a? Bon, tout sa w ap di a la, tout sa w ap di a la mwen menm, ou gen rezon. Ok, tande, tande, pandan w di pitit ou a, w ap rele l ti bawon lakou a. Pandansetan ti bawon an, se li menm wi k mete pitit ou a la. Bon, antoulèka, nèg sa, fò nèg sa deja wè ti gason sa pa pitit li. Kòman w fè sanwont konsa? Kòman w ap fè pou ban m timoun mwen an, paske se sa m ta renmen. Pa pran lari a papa. Ah, m te kay nèt wi. Alò, bagay kowona sa pou m te Ah, nan, tout bagay fèmen. Nèg pa ka pull up menm. Se kote m wè tan an fre la papa, m pap ba w manti. Mwen fè yon ti mache men m poko kapab men. Papa renmen m, banm di w. M pa kontan piti a non men. Ah, m pa kontan piti a menm. Misye ap fè mache a nan pèsòn mwen menm. Misye ap pase wè nèg. Misye ap jere wòl la monchè. Banm wè piti a. Yo, kòm echanje, m kòm echanje bay wòl piti a, sa ba kite l non. Ah, pa vin renmen l tou non anba. Wòl fèzè men. Ah, bon, donk la koze l pull up nan lari a menm. Pou n ap pale avè l la, misye ap pale byen. Se ki la koze l la. Fèzè men. Kè w pa kontan men. Oh. Èske m pa kontan? Ba l, ba l, ba l, ba l. Ni mouche w konn plas la. Èske w pa kontan mouche? Kenbe l, ou konn plas ou. Kowonavis. Bon m pale avè w. Ou pral nan chanm ou vini. Kot koulè sou piti a menm? Yo vin la kè kontan gen bon nouvèl. Gen bon nouvèl. Men banm nan tout bagay yo. Ok, nou, ou sonje gwo masisi a avèk Bò Kèlòs avèk. Eh, Bò Kèslin. Wi, yo te. Kote moun sa yo anba y ap damou. Yo wè m, yo kouri dèyè m. M di, an, nou kouri dèyè m, m pral di ti mesye yo sa. Yo, banm di w yon bagay frè. Pa sa pa kite l non. Ey frè sa va misye bay vag pou nou. Pa sa misye kite l la se yo jèn nou ye baz. Ah. Non m anvi kite men konnen map swiv. Fon ti swiv toujou pou nou wè kijan. M anvi kite yo. Kite bon m poko al moutre yo. Pou m bezwen map. Jan bagay la pou li lakay la men nan m pa renmen l. Ebyen ann ale ann ale m al moutre nou ann ale. Map fon balanse avan men. Yeah m frajil. Ajan m la pa regrèt non. Kwit la frajil. Fanmi m ta krache nan figi w wi, malandren sal, nèg okay, visye. Bon, natif natal. Kijan w ap fè pou w fè m jwenn ti gason? Ki pitit? Ebyen rele m nan leta. Rele m nan leta. Rele m nan leta. Se sa w wè pou di m? Wi, rele m nan leta. Olye pou nou ta chache yon Rele m nan leta. Yon amelyorasyon pou nou jwenn kòman pou nou òganize sa, se leta w mande m. Wi, rele m nan leta. Bon, pa gen pwoblèm. Ou bezwen pitit, rele m nan leta. Pa gen pwoblèm. M pa di w pitit. Si w bezwen pitit, ale nan latrin nan, al chèche pitit. Bon, daprè sa m aprann, yo di m ti nèg la di w konsa, misye pa papa l. Sa pa regade w. Ou tande, sa pa regade w. Li ka di e timoun li ye, li ka di tout sa k sot nan bouch li. Men sa pa regade w. Ou bezwen pitit, al nan latrin nan, al dèyè pitit. Nèg okay, vòlò, visye. Lè m te ansent pou ou, e pa mawon w te vin mawon. E mawon w t al mawon Brezil wi. Chen, kounye a w ap vin mande m pitit. Oh, e sa, tankou sa k nan figi w la, sa l ye? Ou fini? Sa l ye? Èske w fini? Demaske w de fanm nan. Antoulèka m gon doktè, m ap pran timoun nan yon lè, si w pa konnen m ap fè ADN. Pa gen pwoblèm. Chen mouri, nèg okay, visye. Gad on nèg sanwont mesye oh. An, sa pa manke sanwont, li pa manke chen mesye pou l ap mande m pitit. Mesye oh, kòm yo di moun pa manje sa m konnen konnen, li menm li sanble manje l. Franchman, l gate sanm la wi. Bon, sa rele kon, ey, sa k pase w bèl konsa ou menm? Ah, ou konnen pitit, depi yon jou ou sou kè m t ap panse avè w. Ou kwè sa? Serye. Bon. Gade bèl kepi papa. Bon, ou konnen, m mete m bonit pou ou, ou konn ba yo. Chaj. Ba fanm sa k vle. Ah, ou konnen, bozin. Ya, m rele w vrèman. Gade m nan zye. Jesus is Lord! M di konsa, kite m rele w m vin kote w avan. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen m poze m. Ou bèl ankò? M bèl ankò. Ou fè m bèl, wi. Ah, bon lòt semèn nan la m pral chanje, paske m kòmanse lèd. Non, se wè jan ye, ou konnen depi w. M konnen w bòs wi. Ou konn sa l ye deja, men sèlman ou konnen, m te esplike w sa k te pase m deja. Antame yon relasyon avè w epi pou se menm bagay la k rive. Non. M ta swete ke nou fè w konfyans. Èske m ka fè w konfyans? Wi, fè m konfyans epi mwen m ap fè w konfyans. Ou kwè sa? Wi. M ap di Bondye beni w. Se yon bèl fanm. M panse se moun pa w la sa. Ou kwè sa? Se depi lè Wood ale a Wood pa janm rele m, depi lè m te fin rankontre a Wood la Wood pa janm rele m mesye. Ah Wood genlè gen yon lòt fanm sou mwen mesye. Banm eseye rele l. Alo Wood! Kòman w ye la bebe? Ah bebe m pa janm tande w cheri. Vin kote m bezwen w, vin kote m, vin kote m lakay la silvouplè bebe. M ap tann ou. Ok cheri ya. Bebe a la fè men six ou bon bon. Dat li pa banm yon plimen. Ye. Paske m tap menm mwen menm tou m ta la rechèch renmen. Men bon, si se konsa, m panse n ap antame, m pa mwen pa gen pwoblèm non, w ap viv pou kò w? Wi, pou kò m. Non, ou konnen se fi k vin jwenn gason, e pa gason k al jwenn fanm. Sa k pase? Ebyen. Sa posib? Ay mwen e cool cho l cool. N ap reflechi sou sa. M ap reflechi sou sa. Ah, fò. Konnen bagay yo ka fèt kounye a. Fò w pa ta pran anpil tan paske sa m sot pran la a, m ta sipoze bay lòt demwazèl la yon leson. Ou konprann? Paske si l ansanm avè m, m fè tout tan sa ansanm avè l epi se sa l. Fò m te esplike w sa deja, wi. Wi, ou te esplike m. Men, ok, m ap reflechi sou sa epi tou m ap ba w. W ap ban m repons? Ki jou la menm? Bon, m panse nan semèn nan, semèn k ap vini an, m ap ba w repons. Bon, e a mwen k ap rele w non, paske se ou ki gen repons pou ban m. Se ou ki pou rele m, se sa wi? Ok, m ap rele w. Ok, ok. Kote w ta pral la kounye a? Ah, chita m chita deyò a la, epi m di m ap tann ou, depi paske w te rele m pou te vin kote m. Ou konnen, fò m rele w se vre, men m ta pral yon kote, m pa pral kote ankò. M ap sòti avè w kounye a. Sa w panse? Ebyen, n ale non. Nou pral pran ti krèm, sa w panse? Byen ale. Ok. Gade li tou kout. Bye. Bye. Mesye, depi avan yè m ap chache FK valide men m pa ka jwenn li. E, m pran nouvèl nèg la mouri, man. M pa ka jwenn misye, m pa konn sa k ap pase menm. M pa ka jwenn yon nèg sou plas la la m mande pou misye menm non, man. M pa konn sa m pral fè la non, e l kòmanse ta la. Tèt chaje. Te jwenn yon nèg nan zòn nan la, l t ap enpòtan wi. Oh! Sa k ap fèt la menm? Sa k gen la, bòdè? Tèt chaje. Sa k ap fèt la? Sa k gen menm? Poze menm. Sa k gen nou poze menm. Ka fè yon ti chita baz. Monchè, ou pa konn yon nèg menn. Misye trè koni nan zòn nan, misye rele FK Valide. Non, m pa konn misye non, man. Oh, tèt chaje, yo di misye mouri menn. Byen si menn, men m apèn vin nan zòn nan, wi, ou konprann. Ah, ou fèk vin nan zòn nan la? Ya, m apèn vin nan zòn nan. Oh, tèt chaje menn. E pa, m gen kèk jou depi m ap chache misye sou plas la la wi baz. Sa k pase? Misye te malad menn? Monchè, m pa konnen sa misye te gen, men m pran nouvèl misye ke misye mouri, men m pa konnen sa k pase, kòman bagay yo ye. Ou konprann? Tèt chaje. Tèt chaje. Non men kòm ou konnen m te gentan sou bagay, m pa t menm fè konesans avè w non menm non. E, non pa m se Mafya, ou konprann? Alyas Nèg Ti Bòt la, ou konprann? Ok, non pa m se Nòl, en. Ah, ok. Monchè, konnen li ap fè ta la, m p ap tèlman trè rete non menn. Kòm m byen kontan rankontre w. N ap kwaze yon lòt fwa menn. Pa gen pwoblèm non brother. M kontan wi menn. Ah men, m swete w bòn sware menn. Pataje menn. Dakò. Ok brother. Chaje menn. Nèg la, nèg la apèn wè w menn, nèg la pral vle zanmi w menn. Chaje menn. Pa rekonèt nèg la menn. Ah wè non, m deplase papa. Kòman w ye bebe? M pa wè w konsidere. Pa gen pran anyen nan bagay mwen. Anyen menm cheri, kòman w ye? Kòman pandemi an te pou ou? Wè nou pa t wè, epi lè nou pale men nou pa wè. Cheri, fò m gade men bagay. Mwen vin pi bèl toujou. Mwen vin pi bèl. Ak tou de men. Men cheri, gade m, gade m, paske nou gen lontan nou pa wè, gade m. Ou vrèman bèl cheri. Ou bèl anpil. Dat m pa wè w la. Konnen foto lontan vre nou pa wè. Konnen nan foto m wè w, konnen m ba yo. Ou konnen m la. A wi sa ke m ye. Kounye a la kote sa m ye la. Kote sa m fè menm? M ap bay manti sèm. Se pou menm sèlman m ye. Ok, pa gen pwoblèm. Sa n ap fè? Ebyen, ou konnen nou te rive la sou plas la. Nou prale paske li fè 6 è. Nan 8 è. Amen nou ale la. Gen anvi depi ane pase. M pa janm ka wè m voye. Jodi a fè l sikre m. Mennaj la vin lakay mwen. An wout, sa ap fèt cheri? Antre bebe. Kòman w pran konsa? Kòman w brase m, brase m, brase m, non bon m byen. Bon m byen. Makak ou menm, bon byen. Sa ap fèt cheri? Gade, gade, ou konnen ki fanm k ap sou konsa ou menm? Ah, m pa pran se ki fanm. Bon, nou pa nan anpil pale, m anvi w jodi a, cheri. Mwen anvi w. Sa fè lave. Nou mwen ale. M anvi w, bebe.